Kòman nèg, se kòman nou ye la? Kòman sa ye, nèg? Ou wè depi lòt jou nou pa janm ka vin pran ti bagay la, mèsi. Peyi a fin ale nèt wi menn, pa gen kòb menn. Genlè e paryaj la k ap fin ake nou. Ah, paryaj la bèl pwoblèm, mesye. Paryaj sa. A bon jan m jwe jwèt la m gen. Ou jwe gòl a ekip ou pa ka bon. Ou jwe doub chans ou pa ka bon. Pa gen yon jwe nan jwèt la ki avantaj a moun menm non. Koripsyon tou sèl wi. W ap di menn. Bon mwen m pè, bon kout jounou daprè jwe la m pè. Oh, ou pa t pè? Tout nèg ap lage fich m poko wè l ka lage non, m ap tann bèt kòd. Oh, se pou bèt kòd pou tann nèg pou fon ti mòn. Adje. Men Babi e pa de kou li pa pran la. Tout nèg gwo chen yo nèg. Yo, Babi, Babi tèlman pèdi kòb. Bon men nèg ki pèdi kòb se Bebe. Kòb Bebe pèdi, li ka achte yon kay. Ah. Pwoblèm wi nèg. Li bon goud sou kontèy la. Goud la pa janm ka soti non. Daprè sa m rechèch m fè sou entènèt, yo di goud sa, ay di goud sa de moun ki pèdi plis la, li rete sou kontèy. Se sa. Se Bebe gen pwoblèm, mesye. Mwen sèl twofe yo poko ban. Mesye, mesye, mesye. Mwen genlè m ap bay paryaj la vag wi. Mesye, an pa nan de sa. Ann fon ti nan jèz. Se pa madanm ak kò madanm rete. Oh, mesye fanm pa bon vre. Se pa mesye. Pa pale fò mesye, pa pale fò. Fanm pa bon mesye. Mesye sa n ap fè? Jean Richard rete di nan lari a menm, menm touche pou li se pa touche non. N ap rele kòmandan mesye. Si gen nimewo rele, rele, rele. Rele misye. Yo. Yo kòmandan. Wi menn. Yo, yo, monchè, yon ti bagay n ap di w la wi frè m. Yo konn nan ti ba ki rete, ti ba anba menn. Ti ba ti tant, ti tant ba. Yo, nou wè madanm ou la, frè ak yon lepè ap pran plezi la. Yo, n ap tann ou la nan ti tant ti ba, frè. Ya. Fanm kounye a menm mesye. Se bagay la dwòl wi mesye. Cheri sa w fè la? Mesye ou te di m ou t al travay. Wi m t ap travay, m konnen m t ap travay men pou sa w vin la ake nèg w la ou vin pran plezi. Non cheri ou mal reyaji se pou plezi pou sa se plezi. Kouzon, nou gen 1 an nou ansanm kounye a w vin di men kouzon lan. E tout sa ou pa t gentan fè. Enben tout sa ou pa t gentan fèt. Kouzen, kouzen. Men kouzin, m ale wi kouzin. Ou ale wi papa, m ale Oh cheri.